Kote w pral la? M te di w m t ap soti ak zanmi m yo. Kòman sa w te di m ou t ap soti ak zanmi w yo? Ou nèk leve, ou te di m w ap soti ak zanmi w yo? M te di w m t ap soti ak medam yo, pa gason non bebe. Ban m di w yon bagay, kisa m reprezante pou ou nan kay sa? Mari m. Mari w m ye? Wi. E pa vre. M te pote yon bagay pou ou. Kèt. Ban m di w, ou toujou panse ou ka achte m. M pa nan bagay konsa wi. Ou pa ka leve. Ou pa ko janm. Eh, misye pral kraze peyi. Sèl bagay w ap soti, w ap soti, depi l 6 è fò w gentan la. Ok. M pa kwè yo te ka fè nou sa. Depi m pa wè w, m pral chèche w. M te kontan lòt bagay pou ou. Non, non. Petèt ke lòt lan ka fè m pran plis tan deyò. Ah, m pa renmen sa non. Pran l cheri, ou pa bezwen fè sanblan. Wè 10 è fò w gentan la. Wè, pa pi ta ke 10 è. 10 è, ah. 10 è ou p ap dòmi deyò non. Wè, si w panse se pou dòmi deyò. M ap vini demen maten. M panse zanmi w ap bezwen fè plis tan avè w. Ou ka fè yon semèn. Non, m ap vini demen maten, papa. Ou mèt fè semèn. Non, blofè. Konnen m di w fò n fè yon jan pou n soti. Konnen cheri, mari m tèlman enferyè, l pa kite m soti non. Ki koze mari w ap pale m nan la? Ou pa cham ak mari w? Wi. Epi kot ti sè w pa ka jere w la? M pa ka jere l vre, paske l pa vle m soti. Mwen m panse ti sè w pa ka jere a la. Ou konn depi nèg sa wè kòb, tèt li pati. Men, men, men. Ah, cheri, sa vle di pa la, ou pran mari m pou yon visye tou? Ah. E m ba w konn lòt semèn nan se pa achte m pral achte nan men misye.